la pou n vin ranfòse, pou n vin ede ekip la, pou n vin ede yon vil, yon peyi tou, paske yon ekip k ap prepare CONCACAF Champions League se yon gwo bagay li ye pou vin al reprezante peyi a nenpòt kote. Just rèv nou, nou te swete sa bagay pou n te ka vin la, jis pou n ranfòse ansanm avèk nèg yo, pou n fè yon sèl avè yo, pou n ka ede vil la, ede yon peyi. Bon, pa rapò de eksperyans m fè, kòm m jwe CONCACAF Champions League deja, jis eksperyans mwen se vin la, vin pote plis ke sa m konn bay deja. Jis pou n ka rive pi lwen, paske n ta renmen pase faz sa pou n al jwe dènye faz tou. Konprann, nou ta renmen viv plis bagay, menm si n pa t gentan pase l deja, men se yon faz ki difisil anpil, men nou ta renmen pase l jis pou n ka rive pi lwen toujou. Bon, yon mo pou fanatik yo, ke pou yo vin sipòte ekip lan toujou vin avèk, vin aplodi paske m wè yo vrèman gen yon bann jèn, pou yo vin sipòte jèn yo, paske foutbòl la espwa l ye, jenès lan, menm si pa gen peyi, men m panse ke depi fanatik yo dèyè do nou, n ap toujou santi nou fyè lè n sou tèren pou n ka pote siksè. Bon, premye enpresyon pa m, se vin la, vin ede Cavaliers. Vin ede Cavaliers, vin ede Ayiti, paske Ayiti se peyi nou, se vin ede Ayiti rive pi lwen nan konpetisyon an. Bon, mwen se yon piblik ki konn foutbòl, ki renmen moun ki konn jwe. Jis mwen se yon piblik ki renmen bèl jwè. Men nou menm nou vin la tou, nou vin la, nou konn jwe, nou vin la pou nou ede ekip la. Bon, mwen panse depi m debake nan ekip la, se ke se yon espas ki gen dwa manke, epi mwen vini pou m konble l. Bon, objektif la se kontinye pwogrese jan w t ap pwogrese nan konpetisyon an, rès konpetisyon an pou n pwogrese plis. Bon, m panse fanatik Cavaliers yo, fanatik foutbòl Leyogàn, fanatik foutbòl nan peyi a, rete motive, ba nou bon pawòl epi pou nou ka avanse nan konpetisyon an. Bon, m santi m vrèman kontan. E se yon akò ki te gen pou siyen lontan sa. Bon, e sa potko mache. M panse jounen jodi a, m nan vil la, e m kontan, m la pou m ede. E se sa ke, se devwa m sa, se misyon m sa. Èske Clifford Thomas te reve yon jou li t ap pote koulè ekip Cavaliers a? Wi, m te reve sa yon jou, paske m te toujou ap pale avèk de dirijan, vis prezidan, m te toujou ap pale avèk Alex tou de sa, m te toujou ap pale avèk Ami André, Stanley, e Tamba tou, pou ke mwen menm mwen te rejwenn gwoup la. Ou pa kwè ap gen difikilte pou entegre rapidman? Non, piske se foutbòl, m pa kwè ap gen difikilte. E objektif la ki se vin pote lamen fòt, e ranfòse, e fè tout sa ki depan de mwen, e pou ke nou menm nou pote yon bon sipò avèk ekip la, e avèk imilite, anpil sajès, epi tou pou n fè sa ke nou dwe fè a, e sa ke ekip Cavaliers, pèp la tou, ap atann de nou an. Bon, objektif la ki se toujou jwenn yon kontra a lechèl entènasyonal, epi tou ede ekip Cavaliers a ranpòte konpetisyon sa, paske yon konpetisyon de bonne envergure. M panse ke yon ekip ki ranpòte l, m panse se yon gwo bagay. Se sa ke nou vin pou fè la, ki se ede yo pou yo ranpòte konpetisyon sa. M te ka di se foutbòl, se tèt frèt, e n ap travay a lantrènman, epi tou pou ke nou menm, tout sa y ap atann de nou, de byen, e pou ke yo menm yo ka jwenn nou. Nou pa gen pou n afole, n ap travay pasyans, e anpil pasyans, e timidman, epi tou pou nou menm nou te ka rejwenn gwoup la byen, epi pou nou te ka bay tout sa ke yo atann de nou an. Mi nombre es Daniel Fernández, soy cubano, soy portero y vengo a entregarlo todo por esta camiseta. Non li se Daniel Fernandez, li soti Kiba, li pote ranfò li a Cavaliers. Primeramente, entregarme 100% al equipo y si puedo aportar mi granito de arena, como se dice en Cuba, para seguir adelante y ganar algún título, pues hacerlo. Premyèman, li pote tout efò li, 100% Cavaliers, pou ke li avanse e sesi pou ke li pote tout sa l kapab de li menm kòm sipò de twofe Cavaliers. Bueno, primeramente estuve en Villa Clara Fútbol Club, que es de primera división, Sancti Spíritus también, y por último Pinar del Río, que no llegué a disputar esta temporada porque se me presentó esta oportunidad de jugar acá y por supuesto la aproveché. Que confíen en mí, que siempre voy a aportar lo mejor de mí dentro del terreno, tanto en los entrenamientos como en el juego. Ke konfye an li menm, li prè pou pote tout sa l kapab pou ekip la e pou fè ekip la avanse.